Se lwa de talion k pral aplike, èy pou èy, dan pou dan. Atansyon! Sa k ap pase la, èg la plane sou jaden an. Èg la tèlman plane sou jaden an, nenpòt ti bèt k ap antre nan forè a, fò l konnen kisa w vin regle, kisa w ap regle. E pa pou san rezon non, wè sa k ap pase la a. Ou pral wè, gon lis, tankou lis de lamò ki pral deyò la, lajan peyi a ki aletranje ap sezi. Kay ki te achte a lajan peyi a aletranje ap sezi. Ave nèg, e sa k fè? Egregò peyi a, de medam yo, yo kòmanse ap fò aranjman la, gen de tèt de pon, gen de figi y ap ekate pou eleksyon prezidansyèl ki gen pou fèt la. Y ap kòmanse ekate yo. Gen nèg ki p ap ka kandida. E gon militè k ap soti nan nò peyi a. Misye ap kandida laprezidans, misye ap bay pwoblèm. E pa li k Merovenjyen an non. Men gon militè. Se moun nan nò, gran nò. L ap kandida laprezidans, misye ap bay anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. E sere sa, lè sa fèt. Paske m konnen nèg baz, sere sa. Sa ap bay anpil pwoblèm. Ou wè eleksyon ap fèt byento? Gon debleyaj ki pou fèt. Avan. Avan. Mwen menm, m mete pwochen prezidan an, m mete l pou fevriye 2024. Pi bonè. Wi. Se nan ane sa. Paske y ap antre nan forè a. Gon jan èg la pral chavire forè a. Gen nèg ki p ap gen kòb pou yo enskri. Gen gwo nèg k ap fè kòb la ki p ap gen kòb non. Paske kòb nèg yo pral sezi aletranje. Èg la! Pase ban m di w bagay. Èg la rive nan yon sitiyasyon, moralman palan, èg la gen yon dèt istorik anvè Ayiti. Ayiti se inè de tan avè yo. Nou pa janm ka stab. Dè milye ap pase la, anyen pa janm fèt. Ebyen, èg la rive nan yon sitiyasyon, gen de tèt de pon y ap ekate. E pa bagay ki fèt senp non, se yon bagay ki mistik tou wi. Se egregò peyi a wi, gen de nèg ki p ap ka tounen nan sena a. Gen de nèg ki p ap ka kandida laprezidans. Se pa bagay k ap fèt senp. Se egregò, se de medam yo k ap tranche. Sonje sa, L'aîné de la race provoquera la tempête dans la forêt. So ou wè nouvo vizaj, ou wè nouvèl tèt. Wi, se lajenès ki pral an aktivite. M di l, se yon bagay m di nan janvye. Se lajenès ki pral an aktivite. Gen de nèg k ap vrèman egri, k ap gen nostalji pouvwa. Maladi sik pral pran yo, dyabèt pral pran yo. E 2023, sonje sa. Kòmansman 2023 a, gon politisyen ki fè non l nan peyi a, chagren ap fè misye fè le gran vwayaj. E bon bagay m ap ba w la wi. M konn kiyès w ap pale. E sonje sa! M pa ka di kiyès. M ap di w dezyèm bagay la ankò. M ap redi l, paske espwa monte m ni. Gonaïves pleura l'un de ses fils authentiques. Ou konnen nan kominikasyon, sa m fè a, li sinifikatif. Ou wè m peze sou li? O-tan-tik. Ou konn sa m renmen avèk Ayisyen? Yo renmen zen. Lova, di nou kiyès, Lova. Atansyon. M pa gen dwa fè sa. Non. Ou wè pye, ou wè jaden an, Hugline? Gon pye bwa nan jaden an. Gen nèg ki gen rato nan men yo ki kòmanse defete pye bwa a. Etire branch, etire fèy. Atansyon! Fwi nan pye bwa sa, se èg la k ap veye l. Nou pa ka jete pye bwa a. Ou wè pye bwa sa? Ou pral wè, nan 15 jou ankò, y ap defete kèk branch ladan l. E sa fè gen nèg aktyèlman la ki tounen foumi, ki pase anba tè pou yo ka manje rasin pye bwa a. Men pye bwa a, se branch yo pral retire ladan l. So donk ou mèt di m ke gen. Pase èg la sou pye bwa a. Pase pandan nèg yo ap koupe fèy, yo pa leve tèt yo anlè. Èg la sou pye bwa a, yo pa wè sa. Pase èg la plane sou pye bwa a, yo pa janm wè sa. kesyon. Jiskaprezan, kòmantè m pral fè a pral choke yon pakèt moun. Se gason yo k ap bay pwoblèm. Se yo k ap bay pwoblèm, se yo k anpeche peyi a mache, ke se nan politik, se gason k ap bay pwoblèm. Ou pa panse ke lè tan pou fanm yo take over tou? Pou fanm yo involve? Èske se le moman? Èske ou pa t janm tande m te di pou 2022 a gen 3 medam k ap emèje? Ou pa t tande sa? Non. Oh! Depi janvye 2022 m di gen 3 medam k ap emèje. Men nan mitan 3 medam yo, gen youn se lyèv la l ye. Ou pa tande m te di la lyèv va antre dan la dans. Paske se yon kous elektoral la se yon dans li ye, tout moun ap danse. Se yon dans li ye. Men lyèv la li menm, li pral antre nan dans lan tou. E wè lyèv sa, tout nèg pè l. Paske lyèv la te nan pouvwa a deja. E rèv, lyèv la te o timon dè zafè. E sa fè m pale de l'aîné de la race va provoquer la tempête. E l'ancien su, tande, sous les yeux de l'aigle, l'ancien siégera. Anba je èg la. Èg la ap gade ansyen an k ap avanse. Èg la p ap bloke l non. Paske se sous les yeux de l'aigle. Ki ansyen w ap pale? Mwen renmen sa. Ou wè kesyon sa, mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Paske mwen menm, mwen wè menm ansyen an. Nou wè menm ansyen an? Eben, si nou wè menm ansyen an, sa ret la. Sa ret la. Wi. Paske si nou wè menm ansyen an, sa ret la. Wi. Ou wè ansyen sa? Se yon ansyen, se yon ansyen ki gen nan men l wi. E se yon ansyen tou papa ki gen anpil fòs. E ansyen sa se moun mwen. Sa vle di, m alinye klè. M pa gen anyen m ap di ankò. Non, bon, sof ke m konnen. M p ap di anyen ankò. Tande byen wi. Pral rive nan yon moman, l'ancien fera le jeu. Ansyen pa fè jwèt la wi. Sous les yeux de l'aigle. Èg la konsa, èg la ap gade l. Poukisa sa w ap di m la, mwen santi ke m te tande l deja, m te wè l deja. E te, mwen tande l. M tande l deja. Ou tande l nan le cosmos, ou tande l. Men jodi a m vin repete l vèbalman ba ou. Mesye tande byen, mwen menm gon konsèy pou m bay pèp la. M pa ka kache sa. Mwen menm se ti nèg Site Solèy m ye. Se pa kote m soti a, men se kote m rive a. M se ti nèg Site Solèy ki pa t janm nan kidnapin. Rive Douya, al fò mikwo twotwa, y ap di w, misye, se te liv ki te nan men dwat li, legliz, bib ki te nan men goch mwen. E konsa m leve. M pa t janm vòlè, m pa t janm nan kidnapin, m pa t janm fè kadejak. M pa t janm, e m poko janm nan leta. M poko janm gon pòs desizyonèl nan leta. Non. M se yon nèg ki leve nan yon paran modès, kote manman m te nan faktori nan pak endistriyèl Sonapil t ap vann. Se la m te konn al manje, bwè ji machann yo. Se kòb moun faktori yo te konn peye lekòl mwen. M fè dwa nan ekòl de dwa de Gonayiv. M antre nan bawo Mibalè. Men Lova! Men mwen, jodi a m se avoka de pwofesyon, m ap avanse! Avoka de pwofesyon? Wi! So si m gon ka la, m ka rele w, Lova? Rapid, met tòch mwen sou mwen. M pa viv de mistik mwen menm, m pa gen tan pou sa. Paske m se yon antreprenè m ye. Men w te ka viv de li, ou chwazi pa viv de li. Non, m pa gen tan. Al, m gen 8000 mesaj WhatsApp sou telefòn mwen la. Le monde entier, la Russie, Bénin. E sa fè m pwofite salye pèp Bénin an. Paske lanmou pèp sa ban mwen. C'est du jamais vu. So 8000 mesaj WhatsApp epi ou deside reponn mwen an mwens ke 30 segonn, so m vrèman chanseuse. Non, non, pa gen chans la. Excusez-moi, pardon. Ou dwe konekte avè m pou mesaj la pase, pou l rive kote pou l rive a. E pa chans. Men ou te gen dwa rale telefòn ou bay tout mesaj sa yo. Ou te gen dwa fè l. Non men, m pa t janm gen nimewo, pa vre? Lè w ekri m non w pa monte. M pa t gen nimewo, m pa t konnen w, pa vre? M te konn pase sou emisyon w, mwen wè w, men nou pa t konnen youn lòt. Ou pa wè w rele m, m wè apèl manke a m tounen w apèl la. Bon va, m gen nenpòt 300 mesaj apèl manke m ta tounen yo. Pou sa se ou menm mwen tounen mesaj la? M pa t konnen w. Ou menm ki pou di m poukisa, Lova, sa entrige m. E paske, tande byen, gen koneksyon k fèt, fò l fèt, si n pa pale wòch yo ap pale. Fò l fèt pou mesaj la rive pi lwen. Paske renouvo Ayiti a, l ap vini. Nouvèl Ayiti a ap vini. Ou gen wòl ou pou jwe. Paske fò w pale a pèp la. Petit moi. Non, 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 pa fè sa. Petit moi. Pa wè l o pwen de vi sosyal, o pwen de vi fizik, o pwen de vi ekonomik. Ou gon mesaj pou pote. E sa fè pawòl la di, Oriente le jeune garçon ou la jeune fille sur la voie qu'il doit suivre, même quand il sera vieux, il ne s'en écartera pas. Men Lova, mwen. Il faut faire le bien pour l'amour du bien lui-même. Se sa k fè, sa w ap fè yo, emisyon w ap fè yo, tande sa, Jette ton pain à la face des eaux. Car avec le temps, tu le retrouveras. Mwen espere sa, sitou ke mwen pa konn, mwen pa ka di ke ki kote emisyon an ap rive, men m konnen ke li rasanble yon pakèt moun ki kwè nan sa n ap fè a. E emisyon an te rive lwen lè te gen ka Lescouflair la, m ka di l kounye an. E pèsonèlman, lè anpil moun te di m, poukisa ou te kwè moun ki rele w la, m di paske. E te yon gwo bòz sa te ye. Paske pou moun dakò pou l avili tèt li, pou l di wi, j'ai été violée par l'ex-ministre. Yon gwo bagay li ye. Moun nan gen kondisip, moun nan gen zanmi, li gen fanmi, pou l dakò pou l di l. Mwen menm jiskaprezan, nou nan yon peryòd lajistis divin, lajistis kosmik, pa gen nèg, pa gen moun ki ka kache ankò. Tout nèg k ap fè bagay nan fè nwa, limyè pral klere sou ou e y ap wè w. E sa k fè jodi a m ap di Ayisyen, kòman n fè konsa a? Mikaben mouri, n ap voye monte, akize moun, di yon pakèt bagay. Lionel Benjamin, se Lionel Benjamin c'est mon ami, mon frère. Ou wè m janm kòmante sou sa? Nou gentan di tout bagay, nou di Lionel te di, e manje ou manje, jamè sa pa fèt. Bon, jodi a m yon challenge m lanse ba nou. Si yon moun ka montre m foto kadav Mikaben, m ba l yon prim. Nou pap jwenn li. Aah! Paske pandan n ap voye monte, nou ta pral, nou ta pral, gade, nou ta pral detwi memwa atis la. Kite misye repoze an pè. Paske li pap reenkane antanke moun ankò. Misye tou anj. Li dayè, depi 2 novanm li antre nan senkyèm dimansyon an. Li gentan rankontre avèk lèzèt inefab. Li pap retounen la ankò antanke moun. M pa konn si w te swiv mwen. M te poste l diskrètman. M te, anpil moun te di m, kòman fè w te zanmi Mika w pa di anyen paske m pa t panse se le moman. M te panse fò te yon moman de kwayèt. E m te di, m dakò wi, se yon bèl imaj pou nan ka onore atis la, men m te ka tann. Paske avan ou kouri al fè omaj, ou kouri al di ke w te renmen l, ke w te zanmi l, fò n konnen gen yon tan. Sitou jan Mika mouri an, li mouri sou sèn nan. E vizyon m te genyen an, m ap konfime l ankò, mwen rele yon zanmi pwòch mwen, m ka di non l ki rele Doktè Laplanche, ki se zanmi m, mwen di l, mwen men ki vizyon m genyen, si w ka bay mesaj, bay mesaj lan, se ke menm Mika poko konnen l mouri. Espri a kole anndan l toujou, l bezwen limyè. Li tande mesaj lan, mwen di ou pa bezwen retounen wè mwen pou di m sa yo di, sa yo pa di, se sa m resevwa paske m te bezwen, li bezwen limyè, li bezwen moun ba l kout flach, ba l anpil, pou l ka swiv, pou l ka swiv wout la. E m te menm poste sou paj mwen, m pa dèfwa gen bagay mwen poste, mwen timidman m retire yo, m pa vrèman gen konsyans tout tan de sa m poste. Mwen di, mwen kite ti gason trankil. Kite l ale. Kite l ale. Yo la, la, la. Fò nou tann lè yon moun mouri. Kite paran yo fè sa yo gen pou fè avan. Apre sa w a fè omaj. Apre sa w a fè tout bagay. Mwen sa fè mal pou Roseline, pou Lionel. Di w poukisa? M ap gade pou sa moun sa yo reprezante. Lionel Benjamin sitou, ki fè prè de 30 mizik Noël. Sa misye reprezante nan peyi a pou nap fè sa mesye. Poutèt views. Poutèt views. E likes. Pou nap bay manti. Pou nap akize moun. Fè moun rayi moun. Mesye tande byen. Mika ere kote. Bon nou menm nou nan peyi a la nou pè kidnapin. Mizè nan kò nou. Tout bagay nan kò nou. Mika ere kote li ye a. Paske li nan senkyèm dimansyon. Misye ap jwi avèk lèzèt inefab. E jodi a, m ap di nou sa. Nou gen sa kòm defo, depi yon moun mouri se touye yo touye l. Ou wè Eric Jean Baptiste? Se son aksidan li te fè, li te mouri. Yo t ap di e dyab ki manje l wi. Li pa bon konsa. Tande, lavi e lamò, lavi, depi gen lavi, gen lamò. Sa vle di depi moun nan mouri se manje yo manje l, se touye yo touye l. Mantalite sa pa bon. Jodi a tande, nou nan ventenyèm syèk, nou pa ka panse kòm de bawòk, kòm de babar, de sovaj. Jodi a fò n konnen, moun nan li vwayaje, li janbe, li tranzite, li pase a loryan, nou pa ka ap fè sa. Lè n fè sa, nou blese fanmi an. Lè n ap fè sa, nou dekouraje fanmi an. E sa k fè jodi a m ap felisite la fanmi Benjamin ki vrèman pwoteje memwa Mika. Ay nèg ta pral pran Jovenel mouri nèg gaspiye foto Jovenel ou prezidan wi. Nèg ta pral pran foto sa e kou pakèt bagay ladann fò pakèt bagay. Jodi a paparazzi si se pou sa pou n fè like pou n fè views ebyen n chire. Èske ou gen espwa pou Ayiti malgre tou? Wi, la nouvèl Ayiti pral resurji men se pa nèg ki gen 20 tan, 25 an ki bloke avni karyè jenès la non. ki pral jwi beyatitid yo, e pa yo menm non. Se pral gen de nouvèl tèt wi pral parèt. L'émergence de la jeunesse pral resi reyèl wi. E sa k fè, jodi a, se pa èg la, se pa Kanada. Sa w wè k ap pase Ayiti la, fò l te fèt. Paske emèjans Ayiti p ap fèt. Mwen menm, m te pale avèk yon Afriken sou Ayiti. Yon Beninwa. Li di m, Lova, gon pakèt nèg ki nan palman k p ap tounen ankò non, nan palman peyi w la. M di, vre? Li di non. Li di, e pral gen de restriksyon sou vi yo. Fanmi yo pral sibi sa. Menm lajan yo te fè depi 20 a 25 an, y ap pèdi kòb sa yo. Sa m ap di w la, se yon bagay yon Afriken te di m depi 2016. Li te di m, pral gen yon chanbardman nan forè a. E kòmsi, pral gen de plè anndan de fanmi. Ou pa wè madanm nèg yo pral regrèt yo te marye avè yo. Pitit nèg yo pral regrèt ke entèl te papa yo. Paske sa k ap pase la, c'est l'heure. C'est l'heure. Ou konnen sa se sinyati m? Depi w wè m ap pale, Quelle coïncidence ankò, hein, Lova? Non. Il y a pas d'hasard. Non, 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 non. C'est l'heure. C'est l'heure. Lè a rive. E sa fè, m ap di nèg yo pran kouraj. Mesye, nou fè 20 an, 25 an ap byen mennen, konprann, pil fanm, bèl machin. Men si w wè van an vire, mesye, tande byen, pran retrèt nou. Dakò retrèt. Ou wè retrèt politik la, nou mèt remèsye Grégoire, nou te ka mouri. Pran retrèt politik nou, al viv ti sa n genyen an. Paske pi fò kòb nou, blan ap sezi yo. Atansyon. Bèl kay nou te gen aletranje, y ap sezi tout. Men son lòt bagay mwen wè mwen menm Lova. Men mwen wè yo tou de nwa deja. Yo mouri deja. Se kò yo k ap flannen. Men yo toujou gon chans pou lespri a tounen. Men lè m wè yo tou nwa. Se sa k fè gen de kote piblik m eseye pa ale ankò. Paske kounye a m konprann poukisa m toujou wè de moun tou de nwa. Gen moun mwen wè mov, gen moun mwen wè lòt koulè. Gade jodi a nou chwazi ble ansanm. Men kounye a m pa pè eksprime m. M pare wi, m pare pou tout gen bagay pral di men mwen kwè e mwen espere ke espwa Ayiti a pwòch. Paske vrèman jodi a, li lè, li lè vrèman pou chodyè a chavire. Paske jodi a tande mesye, anpil nan nèg yo nè yo kache sou pouvwa, yo kache dèyè do pouvwa pou yo apovri. Des jèn gason ki tèmine nan inivèsite, ki gen des pwojè nan men yo pou yo te ka monte yon mikwo pwojè. 5 etidyan te ka monte yon mikwo pwojè. Men lajan pou yo ta monte mikwo pwojè a, men lajan sa pa la. Jodi a, Ayiti pral antre nan yon peyi demèjan disi 2036. Men disi 2026, nou sipoze gen la. Dayè, disi 2026, si w moun rele w moun gang, rele w moun kidnapè, moun sa ap voye manda ba ou. E sa k fè m ap di mesye tande byen. Kanpe sou vèse san an, kanpe sou kadejak la, n ap kontarye avni pitit nou. 2023 lane de jistis, Simeryen yo gentan monte sifas deja. Atlant yo remonte sifas deja. Krim ki pral fèt yo 2023, se pa moun k ap tiye moun a bal non, se pèp la ki pral vanje. La vengeance populaire l ap vini 2023. Lane de jistis. Paske l ap yon ane de pèfeksyon 2023. Nimewoloji 7. Ce sera une année de perfection. Ebyen, l ap yon ane de jistis osi. Se sa k fè, jenès la, pito nou fòme tèt nou, edike tèt nou, nou kwoke nan sèso. Nouvèl Ayiti a, n ap jwenn plas nou. Men, kite egregò a debleye teren an. Sa vle w ap wè gen de nèg k ap pran retrèt antisipe. Gon yon lis espri a montre m. E bagay grav wi. Lanj de lamò la deja. Li la deja. Mwen menm gen de bagay lè m di yo, e paske m konnen yo. Lanj de lamò la deja. Gon ra, gon ra, gon kòk. Ou ra ou kòk. Yo nan lis la. Ou rat a ou kòk. Wi. Li nan lis la. Li nan lis la. Ou rat fizikman oubyen ou kòk fizikman? Non, fizikman. Depi m ap pale de rat, de kòk, se de moun m ap pale. Lè w pale de rat la, rat la se yon vye bèt wi, se yon bèt ki pase lan tout kalite malpwòpte egziste. Non, men, non, rat la, tande, rat la, li pito antre nan latrin nan, sa l bezwen fò l jwenn li. E kòk la li menm? Non, kòk la li menm, paske pa bliye, lè kòk al nan gagè, ou konprann, l ap goumen, nan tout konba l ladann. Yon rat a yon kòk sou lis la. Wi. Paske eleman sa yo, yo fè peyi anpil mal. Jodi a gen de fanmi k ap kriye ki gen kòd nan ren yo, se kòk la, rat la ki koz sa. Mesye banm di n bagay, kòmsi nou wè Ayiti se yon bout tè, kòmsi gen lanmè, solèy, non. Premye pèp ki te la, se te lè Inyeris an 1118. Yo te soti vè lapati lwès. Yo te pale yon langaj ki te rele Kichouwa. E bout tè ki vin Pewou jodi a, bout tè ki vin Jamayik jodi a, yo te peple rive la. Apre lè Inyeris, ou vin gen lè Fenisyen, ou vin jwenn lè Tayino. Men tout sivilizasyon sa yo, yo kite de fòs, de zenèji sou ti bout tè sa a. W ap wè gen de avata ki vin la, ki vin resouse yo. Egzanp, Martinez de Pasqually. Li vin la, vin resouse l paske wi gon enèji la. Gen de verite, si w pa konekte, yo p ap di w. De senatè ameriken antre la, yo pral nan eleksyon. Yo travay pou yo. Yo pran eleksyon an. Men pèsonn pa konn sa. Sa yo se la petite histoire. Fò w nan ekip la pou w konn sa. Eske moun konnen lè Roosevelt te antre, prezidan Roosevelt te antre an Ayiti, li t al Okap, sa l te al regle? Non. Olicha Legrand te monte nan tèt ougan, ki se ougan Tousen, alepòk. Li te di misye konsa, tande non, paske gon rèv misye ap pede fè, li pa ka konprann li. Stenio Vincent te bon zanmi misye. Li di misye pa gen pwoblèm non, a monchè, antre Ayiti vin jwenn mwen, m ap mennen w, m ap mennen w yon kote. Sa m ap ba w la la, tout moun Okap konn sa wi. Ansyen yo. Lè l rive kay ougan Tousen, ki te posede olicha nan tèt li, misye pa kwè. Espwa a chevoche Tousen, li di, Prezidan, gon bagay ki pral pase, m ap fè w pran prè de 4 manda Etazini. Li di non! E 2 manda m ap ka pran, e pa vre. Li di non, bon, mwen menm m ap fè w pran 4 manda. Li di non! Sa w di a pa ka fèt. Li di wi. Lè misye prale, li di Steno, men, kisa m ta bay la? Misye di non, ou pa gen anyen w ap bay. Espè a di bon, m gen yon pakèt moun k ap travay la, si w vle ba yo viza pou y al vizite, ba yo l. Men sa yo, pa gen moun ki janm repete yo. Sa yo antre anndan patrimwàn nou. Men sa yo pou konnen yo, fò w chita avèk ansyen yo. Ansyen granmoun 90 zan, 95 zan, ansyen granmoun yo, y ap di w sa. An Ayiti, nou, tande, lè w rive la, Mòn Wouj, gen yon espri ki rele Mèt Ife. Konbyen jèn ki konnen l? Lè w rive nan forè Kanj, gen yon gwòt, kote anpil nèg al pran pren, al pran kontra. Èske moun konn sa? Lè w rive Gantye, gen yon espri ki rele Ti Lento. Gen yon gwo atis entènasyonal k ap fè it, e la l pran pren an. Yon atis ayisyen entènasyonal. Wi! Wi! Se la l pran pren. Wi! E sa k fè misye se yon mechan l ye? Kuizinyè ki te fè manje pou t al lage nan Ti Lento pou misye, manmzèl ap mande l Ayiti, misye pa fè anyen pou li. Bon, fò w konnen bagay la t ap pran lari. Atis sa, li milyonè, li popilè nan mond lan. Men se Ti Lento. Li t al fè yon kontra a Ti Lento, Ti Lento ba l pase. Tande byen. Lè w rive Mòn Seza, anlè tèt Tyòt, avan w rive Tyòt, gen yon kote ki rele Chen pa jwenn. Men Mòn Seza gen yon espri la. Yon gwòt. Lè w rive Sen Fransik, Sen Michèl de Latalay. Lè w al la Bakonwa, ou desann anba Gran Gwav, Ti Gwav. Ou al kot Sen Gregwa. Lè w rive la Sentàn Charitab, Ansafolè. Lè w rive Pòdpè, Sen Lwi Dinò, Lavil Okan. Men mwen menm m son nèg ki konn tout tou sa yo. Mèt Ife se espri ki t ap travay, ki t ap ede Tousen wi. Se yon espri ki gen yon bout ponyèt. Men reyèl, li vivan, li reyèl. Men ki espri k ap gide moun sa yo kounye a ki nan kidnaping, ki nan gang, sa k ap pase? Paske se pa definisyon ayisyen an sa, sa k ap rive la kounye a. Non, fò sa fèt. Fò l fèt. Wi. Se nesesè. Si kidnaping nan pa fèt, vyòl la pa fèt, e se sa k ap akselere devlopman Ayiti, delivrans Ayiti tou. Fò l fèt. Ou pa wè Jida te oblije bo Jezi pou redanmsyon an te ka konplè? Men si Jida pa t trayi Jezi, ou panse jodi a t ap gen redanmsyon? Non. Sa w wè nèg yo ap fè a la, tande byen, menm yo menm, pafwa yo pran konsyans, yo wè sa fè a pa bon. Men fò yo fè l paske lè a rive la pou sa kanpe. Lè a rive la. Paske pa bliye, chak bagay yo gen faz la, faz ladan yo. Nou rive nan yon faz chanjman de fèt. Ou konn wè yon fanm, lè li rive pou l akouche, li pa ka pouse tranche a. Epi yo fann vant li, yo pran timoun nan. Yo ba l pitosen. Li pa ka pouse. Yo pran bistouri, yo fann vant li, yo pran timoun nan. Ebyen se sa, sa ki rive Ayiti la. Dènye kesyon. Poukisa jodi 3 novanm nan 2022, pa gen yon mesaj klè ki pou di chak Ayisyen sa pou yo fè pou ede Ayiti pase tray sa? Oubyen kisa nou menm nou ka fè kòm Ayisyen, lokal ou entènasyonal, nan dyaspora atravè lemonn ka fè pou nou sove Ayiti ansanm? Rekonèt idantite kiltirèl nou. Al o Japon, jwenn a Japonè, l ap di w, l ap di w, kibò w soti, ou di Ayiti, l ap di w vodou, konpa. Lemond konnen w konsa. Ebyen, ankadre, valorize idantite kiltirèl ou. Sa rantre nan patrimwàn imateryèl ou. Ou pa fransè, ou pa anglè. Fransè a fyè pou l yon franmason. Ameriken e fyè pou l yon batis. Men ou menm, ou kache dèyè ipokrizi. Lè w wè anyen pa ka mache pou ou, a minwi, ou rele Lova pou l fè w ben chans pou ou, pa vre? Minwi! Pitit ou renmen an malad, ou rele m, ou di aah! Men ou p ap asime sa piblikman. Men sonje sa, nou se desandan afriken. Nou gen pwòp idantite kiltirèl nou. Nou pa fransè, nou pa anglè, nou se ayisyen. Lagrès konnen nan kafou yo fò yo onore ti marasa yo. Fò yo onore ansèt yo. Nou menm, lè premye novanm ki se jou dè mò, jou dè gede, nou pa janm onore ansèt nou yo. E se yon bagay m ap di depi dizan, fò nou chante fineray nasyonal pou Desalin. Fò nou fè yon veye patriyotik pou Desalin. Depi dizan m ap di, fòk nou pwòpte peyi a, simetyè peyi. Dayè, w ap wè simetyè peyi a ap fonksyone a limaj di peyi. Si n pa, Etazini, kote George Washington antere, bagay grav wi. Gen sòlda k ap veye jiska prezan wi. Pa t gen imaj lotrejou a ke yo t ap eseye fè latrin nan kay Desalin? Non men pou montre n kote nou alyene. Nou se yon bann tèt loko nou ye. Bagay pou n ta ankadre, pou n ta restriktire, modènize pou touris pot lajan vini. Ou tande? Latrin n al fè la. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè nou gen pwoblèm mantal? Non, ou di l o kòmansman. Il y a le mal et il y a le bien. Pandan ke le bien pa fonksyone, le mal take over. Paske le mal li menm fè espas li lè l wè le bien pa fonksyone. Men menm filozofi pa m diferan. Mwen vrèman kwè ke lan peryòd sa a, ke nou antoure pa de bon zespri, men otan ke gen move espri. Men bon zespri yo pèdi fòs, paske nou pèdi fòs nan yo. Nou vin tèlman atache a fizik, a materyèl, a pouvwa, a lajan. Kounye a move zespri sa yo vin gen gwo ponyèt. Yo vin gen fòs. So se move zespri sa k ap aji kounye a sou sèten moun, k ap fè de bagay ke nou rele ki pa dwat. Men kisa nou menm ki tèt dwat fè pou move zespri yo pa travay? Nou wont. Nou pè pale de sa, nou pè di se sa, nou pè fè fas a moun ki konsa. Nou rete lan silans, men silans sa a ap koze ke nou tout mouri ansanm. Ke w la pou byen an, ke w la pou mal lan. Non men kounye a, pa bliye, moun ki o timon dè zafè yo, y ap fonksyone, dirije o detriman de kilti peyi a. Ou pa ka dirije peyi Dayiti san w pa rete nan kilti l. Tout ide w genyen pou avansman, se le kontrè w ap fè. Fò w dirije peyi a, fò w rete anndan kilti peyi a. Sa k rele kilti? Mès nou, tradisyon nou, fòlklò a, vodou a. Ou panse se sèl sa ki espwa peyi sa? Se idantite nou, se kilti nou? Fòk nou retounen o bèkay, fò nou fè yon retou o bèkay. Fò nou pwize dans le terroir pou nou konn ki, dayè tande, fò nou konn kiyès nou ye, ki idantite nou. Kiyès nou ye? Èske nou konn kiyès nou ye vrèman? Ebyen se sa, e se la wi pwoblèm nan ye. Ou pa wè aktyèlman la, menm chi, bon, menm Sendomeng la wi, ap fèmen, ap fèmen fwontyè, nou antre twòp lakay li. Jèn ayisyen an se yon viza l ap chache la pou l kite sa. Tandike, gon bagay k ap pase pa gen moun ki wè sa. Gon koloni kiben k ap antre nan peyi a, ojou lejou k ap e k ap etabli. Nan 10 zan ankò, ou pral wè laras pral eklèsi paske lè yo antre la, yo marye avèk fanm ayisyèn. Timoun yo fè yo, se pa nwa yo ye, se kafe o lè, se milat. Nan 10 zan ankò, sa se yon apwòch sosyolojik, nan 10 zan ankò, ou pral wè se yon lòt ras, ras k ap genyen. Pral gen épuration de la race. Paske pandan Kiba se yon peyi kominis, Kiben yo pa ka manje, dayè pa mwa yo konte rad pou yo ba yo. Yo vin Ayiti yo fè sa yo vle. Yo kòmanse achte kay Ayiti. Yo kòmanse ap etabli yo. Nou menm ki se pitit tè a, se Chili nou prale. Meksik nou prale. Ou pa wè sa k ap pase la? Nou prale, lòt, lòt abitan, abitan lòt peyi ap antre. Nou pral fèmen emisyon an. M ta renmen ke ou pase dènye mesaj ou, si gen yon dènye mesaj. Wi. Dènye mesaj n ap bay, n ap bay pèp ayisyen an, lajenès sitou. N ap di la, n ap di lajenès ki nan geto a, frè m yo, sè m yo. M pa diferan de nou. Dayè se la m grandi, la m leve. Se nan balèn nan m te konn ap etidye. Se nan faktori a m te konn al manje lè m sot lekòl. E la m te konn bwè ji. Gon grenn bagay pou n fè, se yon bagay pou n aprann wi. Se lekòl pou n rete wi. Sinon, n ap mouri à la fleur de l'âge. Nou pral gade an 2000, kòmansman 2023 a, gen plizyè jèn ki p ap egziste ankò. Ekri sa wi, sovgade l wi. Gen de jèn ki p ap egziste ankò. Men si yo te pran konsyans, paske pa bliye, l'événement va arriver. L'événement va venir. Men si yo te pran konsyans de sa, jenès ki nan geto a, m renmen nou anpil. Se lekòl pou n rete. Pa kite okenn nèg k ap vin ba nou 1000 goud, boule kawotchou, touye moun pou yo. Pase van an vire la, menm nèg sa yo konn ap itilize nou, pitit pa yo k aletranje ap voye yo vin la. Fò pitit nèg yo vin la, pou nèg yo konnen yo pa ka itilize lajenès ankò. Pase pitit yo la, pase nèg sansib pou pitit yo anpil, pou madanm yo anpil. Lè pitit nèg la nan peyi a la, a, nèg la oblije gon lòt konpòteman. Pase nenpòt bagay ka rive.